di nou kòman baz 400 Mawozo ap viv. Bon, jounalis, jan nou menm baz 400 Mawozo ap viv, e nou pa gen kras otorite t rapòte nou anyen. Nou pa gen kras otorite t rapòte nou anyen, sof ke nou met grenn nan bouda nou, baton nou gen nan men nou avè l nou pouse chen. E ni nou pa nan pouvra, nou pa nan, non, pou mwen nou pa nan anyen. Sèl ke, baton pa nou an nou gen nan men nou an, nou pa ka kite yon chen mòde nou pe gason m. E tout moun gentan wè kijan peyi a ap viv, se met grenn nan mouda w pou fonksyone. E a vle di, jan peyi a ap fonksyone a, e sa t genyen tou genyen, sa t pa genyen ap chache. Mwen menm, mwen menm, m ap fonksyone. M mafya m kenbe zam. Pandan m mafya m kenbe zam, m pa mafya m kenbe zam pou m ba yon moun dan di. E pa sa t pral fè m mafya, e pa sa t pral fè m bandi. M pa bandi pou m ap ba yon moun zòn mwen dan di. Non! M bandi m anfas lajan. M pa anfas pèsòn. E jan baz 400 mawozo ap fonksyone, nou menm jan nou fonksyone, nou fonksyone a antèn nou, nou bing bing. Nou pa annafè pou di w moun ap vin di la monsonjou, m ap ba w sesi, m ap ba w sela, m ap ba w sela ba pou moun lage siwo atè pou ap rale m kòm fomi, pa gen bagay sa. An nou pa gen sa lakay nou. Nou fonksyone sou ponyèt nou a sa a. A e li menm ki baton nou, avè l nou pouse chen. A misye nou fonksyone. A e li menm nou genyen tou kòm gid nou, apre ginen yo, sa nou pa wè yo, e ladan yo nou kwè. Lanmò 100 jou fon ti kanpe. M wè, non, non, ou mèt chita, ou mèt chita. Lè m di w kanpe a, sa vle di m stop ou. Ok. M wè anpil zam. Yeah. Nan geto a. Yeah. Kote w jwenn zam sa yo? E kote nou jwenn zam sa yo? E nou menm nou pa gen ede nan zam. Nou met grenn nan bouda nou. N achte zam nou, nou gen zam nou. Nou pa nan pyè k ap ba nou zam. Bon m pral di w yon bagay byen. Akwè nèg k ap antre zam Ayiti yo, e pa nou menm yo ye non. Ou wè nou sanble ak figi moun ki ka antre zam Ayiti, bon nou pa envès. An fè bagay sa yo mò, nou met grenn nan bouda nou, n achte zam nou. Ou konprann? Kot nou jwenn lajan? Èske nou gen magazen? Èske nou gen lopital? Èske nou gen yon antrepriz k ap ban nou lajan? Kot nou jwenn lajan an? Èske n gen sipò ofisyèl tou? E M ap di w yon bagay bòs mwen. Chonje m di w yon grenn bagay. Pa gen twòp zo nan kalalou. Chonje m di w baton ou gen nan men w avè l ou pouse chen. M pa bezwen di w ankò si w mande m kote m jwenn lajan m achte zam. Twòp zo nan kalalou. Lanmò 100 jou kiyès ou ye menm? Kiyès m ye? Mwen menm m se bawon plenn nan. Bawon 10 000 so. Ou konprann? Nèg ki fè sa l vle o non Bondye, o non de dyab non sa nou pa wè yo. Ou konprann? Gason kanson. Ayè nou menm nou pa konn manje rès anmbègè. Ou konn prezidan fè nou apèl pou n depoze zam? E l di si n pa depoze zam, l ap lage lame Dayiti nan mouda nou? Jounalis, mwen pa kont. Prezidan an ka fè sa l vle, l ka fè sa l pito, e l son fòs legal, li ka fè sa l deside. Men prezidan an, prezidan an li menm, m pral di w byen, e m gen madanm, m gen pitit, tout sòlda m yo gen madanm, yo gen pitit, nou pa ka mennen yon vi mandyan. Ou konprann? E prezidan an vle nou depoze zam, e prezidan an fè tout sa l dwe fè a ki le dwa. Ou konprann? Pase pa gen sa yon moun ye ke w pa ka kite l. Ou konprann? Yo di nou toujou detounen machin ki pral malpas pran lajan nan men moun. Èske se vre? E chonje m di w sa deja jounalis. E gen kesyon m ap reponn ou yo e paske m gen brenn. Lè m di w e paske m gen brenn e paske m gen kran. Paske mwen m se yon brakiyè, Ou mèt antre de may moun la bouyi pòtò pòtò pa fè m pa antre a menm si m chode m ap antre. E m di w sa toujou. Baton sa t nan men nou avè l nou pouse chen. Sa ka rive gen pawòl yo di ki pa vrè. Ou konprann? Pase Ok, kèlke konsa. Pase peyi a gen plizyè mafya. Pandansetan lè m di w peyi a gen plizyè mafya, mwen menm Lamò 100 jou, pa sèl la sèlman m fonksyone, pa sèl la m brase. M brase lemond. Ou konprann? Pase lè m gen gwoup gang mwen, m ap frape. E pa bliye depòte a gen gwoup gang pa l tou l ap frape. Gen machin ki vòlè, lè yo rele Lamò, l negosye, li pran lajan an, men li pa nan baz Lamò vre. E nèg yo t pran l. Pase yo konnen se baz Lamò ki opilan, k ap fè dis, k ap fè dat. Tout chay sou Lamò. Ou konprann? Pase men mwen, mwen m son laye, do m laye. Ou konprann? Gen lè w santi w fyè lè w di se gang ou ye. Non! Rezon ki fè m di m fyè dèske m se gang, e paske se sa t bon manje t bon bwè, nou pa gen peyi. Kisa l ye, sa k bon manje bon bwè a? Meni! Pase nou yon pouvwa gang nou ye tou, ou wè sa m di w la? M pral di w grenn bagay. Imedyatman, nou nan yon pouvwa gang. Mesye, m pral di w. E, kankou kounya la, mwen menm nan teritwa pa m lan, A 5 goud m posede, si m di m ap fè pèp zòn mwen an renmen m, m ap fè l renmen m a 5 goud m posede. San m pa prezidan, men m pa ta bezwen di w si m ta prezidan. Ou gen ide sa? Non, tande. Gen moun ki pi mal pase m nan peyi a ta rive prezidan. Ou konprann? Gen moun ki pi mal pase m ki arive prezidan, premye minis, ki senatè, ki debite. Nèg sa yo pa nèg serye pase m non. Pase mwen m gen wi a non, e sèl zam lan sèlman m manyen. Pase pa yon peyi m chwazi manyen zam lan. Ou konprann mwen m gen wi a non. Si w wè m di w, si w wè m di w jelatin sa, oubyen m di w vè sa. Lè pou m ba w vè a, m pa nan mo monte m te m te non. M fè l on fra. A vle di m gen wi a non. Sa ka chwazi mwen menm e gon sitirasyon ki dwòl, m pa renmen jan de on ta de fonksyone, m chwazi ok m abòne a djab mwen, men djab mwen. Jan w ap pale la Monsanjou, gen lè se ou se yon gason ki move anpil. Kanson, gason kanson. 57 grenn bouton nan pantalon. Baz 400 Mawozo pa afilye a okenn lòt baz? Non, tande. Ou poze yon kesyon ki trè di. Nou se yon veteran. Lè m di w nou se yon veteran, nou B jouska IZ. Baz nou pa sèl Ayiti. Baz nou lemond. Ou konprann? Lè y ap di w baz nou lemond, nou pa di ti Pyè, nou pa di ti Jak. Ou wè sa m di w la? Baz nou lemond. Sa t on baz. M pral di w sa t on baz. E pa kenbe zam nan t on baz. Baz se asosyasyon. Ou konprann? Lanmò 100 jou. Yeah. Ou pou kòman w santi w lè w fè manman, lè w fè papa, lè w fè fanmi ap kriye? Ou poko fè sa? Tande, jounalis, tande wi, pa gen yon moun ki ka di l bandi, li pa fè yon krim. Men sa ka rive krim li fè a, li rapòte, li ka met 2 jenou n atè yon jou l priye Bondye, krim lan efase, pase nou pa gon peyi ke n ap viv ki pran reskonsablite l. Ou konprann? E lè m di w nou ka rive fè yon krim, nou ka met 2 jenou nou atè, nou di Bondye m mande w padon pou krim sa. Pase, m pral di w, e nou pral pran yon sijè, lè nou rive aletranje, depi timoun nan gen 18 an, l granmoun, li ka posede èvè sa l vle. Ou konprann? Ayiti, si gen tèt ansanm, li ka konsa. E pa pil pale voye moute, di lamò 100 jou dyab, lamò 100 jou demon, lap manje moun, li kriminèl, li se isit, li gon pakèt sòlda dèyèl, ki dis ki dat, non. Manti. Peyi a li menm, peyi a pa ka ranje tèt li. Peyi a gon moun kap gouvène l, li k ka ranje l. Lamò 100 jou, M la. di nou ki pi gwo krim ou komèt nan lavi w. Non. Jounalis. Jounalis eeeee. M pa nan jwèt avè w la menm non. Tande tande non tande jounalis ke m di w grenn bagay. M pa janm nan jwèt. Ou wè mwen menm? Granmoun pa jwe. Pase son lòm de sakrifis k ap pale avè w la. Lanmò 100 jou èske baz lan diminye osinon l ogmante? Kijan? 400 mawozo toujou 400 mawozo. Mawozo pa janm an feblès. Lè m di w mawozo pa janm an feblès. Tande sa m ap di w wi. Lè w te vini, kòman w te wè l premye fwa? Ou te wè l pi piti oubyen ou te wè l plis? Tande. Manti monchè. Lè m ap pale w de 400 mawozo, pa bilye si w ap si w ap sot sou lari w ap vin la, si yo pa bloke w, se mwen menm ki rele m gon moun k ap vin kote m. M pa ta ka nan batay, m pa ta ka nan, m pa ta ka nan batay lemoman pou m ta nèke lage yon wout lib konsa pou nèke ap pote figi w antre. Ou t ap gentan pran plizyè bagay nan figi w. Ou konprann? Pase non men m pral di w. Ou wè, ou wè tout ti mesye sa yo wè la? Nèg sa yo, yo pa gen babòkèt e mwen t babòkèt yo. Ou wè depi ou wè m nan ki retire babòkèt la nan tèt yo fap. On ti manman de tou ap tande. On ti manman de tou tande peyi a souke gidip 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 gidip. Epi lè m vle, lè m vle, a tout sa yo wè la, e kabrit mwen yo ye, lè m vle m nèke rele bebe. M nèke pran kòd mwen m klap klap met nan kou yo. Poko janm gen youn ki dezobeyi w? Pou rezon pou dezobeyi m. Se pa game n ap fè? E kòmsi e mwen t papa yo, e yo t papa m, e mwen t manman yo, e yo t manman m, pase e li nou ka fè. Ou wè sa m di w la pou nou fonksyone. Alèz mwen, asosyasyon de game, asosyasyon de mafya. Wi, Lamò 100 jou. Yeah. Sa poko rive ou tiye on fanmi epi sa fè w mal, ou di bon w ap repanti? Jounalis, E chonje m di w yon grenn bagay ki trè fò. Se pa nou menm ki kreye mouri. Nou leve nou jwenn mouri. Eskize m wi. E moun nan m nan yon entèvyou la wi m poko ka pale avè w. M nan yon entèvyou m poko ka pale avè w oke. E vre anben talè m ap rele w bòs mwen m sou entèvyou la. Ay. E nou pa nou leve nou jwenn mouri. Sa ka rive, gen moun ou touye, ou pa al touye l, li touye tèt li. Ou konprann? Gen moun ou ka rive, ou konnen moun nan gen 100, 200 mil dola w al pran l. Sa se moun nan t ka konnen si l pral fè w touye l. Pase lajan e ou travay fè l. Ou konprann? E pa lajan travay fè w. Defra, w al pran kòb la nan men moun nan. E moun nan t fè w touye l. Ou ka rive lakay ou fin touye moun nan ou jwenn manje ou pa manje l ou bwè, ou bwè, ou bwè 4 boutèy wonm konsa wi. Ou konprann? Men manti. Nou pa gen rele, nou pa gen reponn, e tout moun ap fè afè pa yo, a vle di nou met grenn nan bouda nou pou nou fonksyone. Sa se 1, m gon kesyon. Kite m pale. E kesyon ke m gen mesye. M ap tounen avè nou wi. Sou bagay depòte a wi m ap tounen avè nou la mwen. Men genlè depòte sa w li baw pwoblèm anpil. Non! Moun pa konn ba nou pwoblèm. Tande. Moun pa konn ba nou pwoblèm. E men sa depòte ap fè. M pral di w. Si w ta ba nou pwoblèm, fò w te ka met grenn nan bouda nou, fò w te ka met grenn nan bouda w pou di lanmò 100 jou. Men m ap tann ou sou tèl tèren a tèl lè, tèl lè nou pral fè yon fas pou fas. Ou pran pou fas a fas la. Deja! E wè mwen, e wè mwen menm, ou wè lè m, ou wè, ou wè, ou wè kankou lè ou wè m prè pou fas a fas la, m pa bezwen 40 sòlda, 50 sòlda dèyè do m non, m ap di sòlda, ey, ou wè 4, ou wè 4 kwen perimèt mwen an, ekipere l, m konnen m ka pran 2 sòlda, m ka pran 3 sòlda, gade, 15, 20 kout bal pa ka dekouraje yo, m di oke nou pral nan lagè. Pase nou menm nou se gason lagè. Lagè pa fè la, pa fèt a anpil gason. Non. E 3, 4, 5 gason t fè lagè. Ou mèt te tande gen 20 mil gason la, men w ap jwenn e 3, 4, 5 gason ki fè yon lagè. Ou konprann? Nou pa bezwen pil nèg. Depòte a. Sa l ap fè nan perimèt la, dekwa dèbouke, m pral di w yon bagay byen. Gon jou vandredi, gen 2 ti malere ki vin nan mache a, ou konprann? Ou konnen depòte a fè? Depòte a pran yo, l al nan aki a avè yo, l touye yo, tande nèg lamò. Kòman depòte a rele? Kal Anri. Nèg lamò sa a menm, nèg lamò sa a menm, e konsa ou t ap nèke, ou t ap nèke pran 2 je fèmen, san e pa yon 8 kout bal ki pou ta toke. Li t ap nèke 2 bra pandye pou w pran l. Ou konprann? Nèke vòlè machin yo, sere yo nan aki a, epi negosye sou non nou. Dèfra tou, lè moun nan pa jwenn kontak pa l la, li pa jwenn nimewo pa l la pou l rele, e mwen moun nan rele, sa t genyen? M tou negosye a moun nan, m tou blo kòb la, m tou pran l. Ou konprann? Dielan Joseph. Kouman? Dienan Joseph ki se ki te ansanm avèk Sevè nan Remi, kounya la li plas a depòte a. Lè l vin plas a depòte a kounya yo mare Sevè, yo mare Sevè li menm li vin deplasa li plas a depòte a. Sa w konnen l fè pou yo pa dekouvri l. Li ba depòte a yon pakèt polisye an sivil antre nan Remi al fè mò, a vle di, a vle di pa absans li kont Sevè. Manti. Fò te gentan konnen mari w l te ye. Sa t genyen? Menm jan nèg sa yo e bandi yo ap konyen avè w a. Nèg sa yo pa bo ti gason pase m mon wè. Anti! Nèg sa yo pa bo ti gason pase m. A vle di w ka tande non an, w ka tande lamò son dyab baka w ka pè rive sou li. Wa konn kiyès li ye pa w pa konn jan l te fèt. Konsa tou, ou te ka vin, ou te ka vin bon m plezi. Li ba depòte a on pakèt polisye an sivil. E polisye kwadèboukè yo. Kesyon sa se pou nou l ye. Nou okipe komisè a. K ap voye nou ba depòte a, k ap mete nou an sivil pou nou vin afwonte m, oubyen pou n al ba depòte a sekirite. Pinga yon jou, m desann sou depòte a, m fizye 3 4 polisye pou tande, an sivil pou tande men lamò touye polisye. Paske depi se a depòte a m fizye w pa polisye w se gang parèy mwen. Paske lè sa, ou tande, ou pral tande, menm jan yo di, lamò 100 jou touye 16 elèv lekòl yo li boule l nan yon machin, se menm jan, kite m desann sou depòte a, e sekirite Jerry Morin ba li yo, sekirite Rebè ba li yo. M desann ka depòte a, m fizye l, polisye komisè a ba li a, m desann m fizye l, talè w pral tande, wi, men baz 400 mawozo desann, lamò 100 jou desann, e men l tire 2 polisye. Men yo pap janm di si polisye a e nan zak malonnèt m fizye l. Yo pap janm di polisye a, si polisye a e gang parèy mwen l ye m fizye l. Paske depi w on sivil ou gang parèy mwen. Pase mwen menm ma depòte a se 2 gang nou ye. Pa bilye, gon vòlè prive, gon vòlè piblik. Sa ka rive mwen menm piblik la, men menm li prive a, sa ap ra pou nou dekouvri l. Men dcpj, m tounen di w sa toujou. Voye je sou komisarya Kwadèboukè a. Sou Ebè. Voye je sou Mez. Voye je sou Dyelann. Pa bilye. Nou menm se game nap fè. Pandan depòte ap travay pou lapolis, li pa ka vin lakay mwen pou l touye 40 moun, 50 moun. Fò nou konn sa tou wi. Si m pap fè game ki rezone, m pap fè game m konn sa map fè a. Depòte a ap travay pou lapolis, li pa ka vin lakay mwen l touye 40, 50 moun. Li kab wi paske pa l nèke vin nan zòn nan, li tire yon moun fou. Poko gen anyen di sou sa. Enben m di l, men moun fou a nan mòg. Ki fè? Ki fè? Mwen di l, nèg rebè yo, fò nou pa bilye nou vin nan zòn nan, nou vin touye moun deja. Nou bon mò deja. Ou konprann? Nou bon mò deja. Pase, lè a, lè a, bagay yo te osi fasil. Pase lè a, fò m ka di sa, pase ou wè gen m sot oube son leve. Men, nou anbone pou sa, pou nou pa febli ankò. Nèg rebè yo chonje sa nou te fè. E chonje tou, bay kou bilye, pote mak chonje. Ou te anonse ou te fè kèlke moun kite zòn nan lè yo ap plede pèsekite yo. Yo retounen kounye a? Nan zòn pa m lan? Tande! Nan zòn pa m lan, nou pa fè moun kite zòn. Moun nan ka chwazi, li ka wè nou nan batay, nou nan gè, li fè yon evake. Pase nou menm nou pa ka fè moun lakay nou pè nou. Moun lakay nou se anbasadè nou, nou pa gen moun pou nou bay dandi, pou nou fè pè nou. Non. Moun nan ka chwazi nou nan batay, li ka chwazi evake pou lè moman an frèt, pou l tounen, pase l konnen e li gen dwa pran wout sa la, li di l pral lasè, li kwaze a depòte a, depòte a fizye l. E sa fè l ka li ka fon evake. Men, se pa pou dwe nou menm k ap ba moun lakay nou presyon, kankou nou fè yo kite zòn nan evake. Non. Nou pa ka fè moun lakay nou evake. Ale, pou mo de fen an, silvouplè, mwen wè w gen anpil zam. Ou ka di nou non zam sa yo? Ah bon, bon, m p ap kache w, ou wè baz pa nou, nou gen plizyè ti bagay. E gen non bagay pou m ta di w, fò sòlda, fò sòlda ki sou pòs yo, m met jere 4 kwen perimèt la, Fò yo ta ateri la pou m ap di w sa e sa, sa e sa, sa e sa. Ou wè la, gade, nou gen M14. Ou wè sa m di w la? Nou gen plizyè M4, ou wè Kadachikòv, Disdat, ou wè. Nou gen bagay. Ou wè sa m di w la? Pase, oke, talè, talè. M pral poze nou yon kesyon ki trè senp jounalis. Èske lè nou te vin la, m te moutre nou yon peta? Sèl pa vante tèt li di l sale. Kite yo di sa. Ou konprann? Ou wè la a m pa t ap moutre nou yon bout kouto non. Men ki fè m di fò m moutre nou yon bout kouto, m ap demoutre depòte Carl Henry, li pa yon mèd. Ou konprann? Si m ap fè vrèman gè sivil avè l, e pou m sot depi ti savann m ap touye moun, pou m pran lasè, pou m pran beloton, pou m pran dagou. Depòte ap vole. E pa bilye, tande! Pa bilye! Pa bilye! Depòte Carl Henry, n ap pran w kanmenm. Ou ka fè sòlda yo leve zam yo pou nou? E leve zam yo mwen sòlda yo. E pa bilye! Pa bilye! Depòte Carl Henry, n ap pran w kanmenm. Pase nou konnen, nou konnen jou jou w p ap kanpe. Ou p ap kanpe. Ki fè w p ap kanpe? Ki fè w p ap kanpe? Pase m ap bezwen. M ap bezwen pou w ta di m konsa, men kote n ap fè w fas kare. Pa vin a lapolis pase lapolis se fòs legal. Zam sa yo bon? Oh! Pa fè sa. Pa mete sou mwen, pa mete sou mwen. Pa fè sa. Konbyen tan zam sa te fè nan men depòte a? Sa nou konnen. Ok. E si n ap fè pou nou tande bri son, paske nou te di si zam. Nou ta prefere bouche zòrèy nou. Nou pa tande l. Kanpe la mwen. Talè wi. Talè wi. Men li, tande, m pa vle kras sòlda pete w bal plat. Ou wè sa? E sa devan tè a te pran, l te fizye sòlda m nan, l te pran nan. Ou wè? Ou wè sa tèlman mechan? Sa tèlman mechan, m pa gen èvè m pe avè l. Epi kòm yo di konsa, tèlman nou gen zam la, yo di, eski zam sa yo bon? Eski zam sa yo bon? Anben yo bon. M ap fè nou tande yo. An tande yo bon, wi. Ou konprann? Nèg, zam sa tire atè. Talè, tann mwen, talè, m poko mande kras sòlda repetisyon. Ou wè li? M ap, m ap, 1, 2, 3, 4. Chak sòlda pete 2 bal. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen! Non! An foul pou l ye. Wi, pèp, pèp. Chak, chak, tann mwen, sou 4, sou 4, chak nèg ap ban m 2 kout bal ansanm. Tout zam anlè. 1, 2, 3, 4. Anou langyèt! Mwen tande jounalis. E pa tout zam yo bon. Nou pa gen chiko la, nou jounalis. E gade, ey, ey, ey. Jounalis, jounalis. E pa tout bon. Tande, tande, tande. Wè mwen menm, wè mwen menm, m tout bèt. M gen bal la l mèt ta pran w nan pye cheve w pa ka viv. M gen bal li mèt te pran w nan pye cheve w, li pa ka, ou pa ka viv menm. Pase, pase mwen menm, m pare pou m batay a èvè sa l te ye a. M pa ta bezwen pou yon gason t gen pou vin parèy mwen, m pwolonje w nan avans. Mwen, mezanmi. Gaby. Gad yon langyèt. Gad yon dwèt, gad yon dwèt. Afè ap di w, afè ap di w elèv lekòl. Afè ap di w elèv lekòl, e se isit, e se laba. Ok. Kòman w ta fè pou yon kamyonèt ap travay, pou yon kamyonèt ap travay, kot kalachnikòv la? Kot kalachnikòv la? Zo! Kòman w ta fè pou yon kamyonèt ap travay, pou l ap pote elèv lekòl, pou l gon kadach? Ou konprann? Pou w ap pot kadach dè kouson w, sa pase. Anben, pa gen twò grennen, pase mwen menm m te di yo konsa zam pa m lan pa ka ret deyò. Si zam pa m lan ta fout fè 1 an deyò, m kite tout sa m ap fè nèt. Men yo, men kòt yo. Ah, grennen. Wè kòt yo? Men yo, wè yo. Men yo, men yo, men yo, men yo, men yo. Ah, e nan kalan yo, men yo. Zero. Ou pa gade kòt yo pou wè. Ah, e nan kalan yo. Afè ap di nou, elèv lekòl nou pran nou boule. Manti. Moun k ap pale byen sou rezo sosyo yo pale byen. Nou ta pran 2 elèv lekòl nou ta touye. Kot manman yo? Kot papa yo? Kot fanmi yo pa t ap rele nan radyo, yo pa t ap souke radyo? Anmwey, a men yo, nou griye 2 vòlè, vòlè griye vòlè. Konprann? Vòlè an afè a vòlè, vòlè touye vòlè. Pa gen afè ap di w sesi, sela, selaba. E pa bliye, nou te di w konsa nou menm, nou pran kou pa nou an, nou kriye. N asepte nou kriye. Men ni cheri, e madan marye a, nou te di sa pa ret deyò. Nou te di sa pa ret deyò menm! Fò l antre. Bèf pa nou pa konn ret nan poto. Li mèt te nan poto pou èvè lajan n ap pran. Aben nou pran. Answit epi men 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 zam chofè a dwat, chofè kamyonèt la wi. Ki bò kamyonèt sa fè? Chada o m pa konnen. Chada? Anben manti e Jovenel Moïse ki te sou volan pou l ta gen gwòsè kadach sa anba bouda kousen l. Yon komisè. Sa l. Info Plus, informez-vous en continu, plus de news, plus d'équilibre, sans commentaire. AD News. Èske n ap fè pou nou tande bri son, paske nou te di itilize zam. Mwen pa tande. Kanpe la mwen. Ale wi. Men li, tande, m pa vle kras sòlda fè tou bal plat. Ou wè sa? E sa devan a te pran, te fiziye sòlda m nan te pran nan. Ou wè? Ou wè sa tèlman mechan? Sa tèlman mechan, m pa gen RVMP avè l. Epi kòm yo di konsa, tèlman nou gen zam la, yo di, èske zam sa yo bon? Èske zam sa yo bon? Anben yo bon. M ap fè nou tande yo. An tande yo bon, wi. Bon, bon. Talè, tann mwen, talè, m poko mande kras sòlda yo pèmisyon. Ou wè li? M ap, m ap, 1, 2, 3, 4. Chak sòlda pete 2 bal. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Tann mwen! Non! An foul pou l ye. Wi. Pèp, pèp, chak, chak, tann mwen, sou 4, sou 4, chak nèg ap ban m 2 kout bal ansanm. Tout zam anlè. 1, 2, 3, 4. An nou langyèt! Info Plus, informez-vous en continu, plus de news, plus d'équilibre, sans commentaire. AD News. Info Plus, informez-vous en continu, plus de news, plus d'équilibre, sans commentaire. AD News. Info Plus, informez-vous en continu, plus de news, plus d'équilibre, sans commentaire. AD News. Men li, tande, m pa vle kras sòlda fè tou bal plat. Ou wè sa? E sa devan a te pran, te fiziye sòlda m nan te pran nan. Ou wè? Ou wè sa tèlman mechan? Sa tèlman mechan, m pa gen RVMP avè l. Epi kòm yo di konsa, tèlman nou gen zam la, yo di, èske zam sa yo bon? Èske zam sa yo bon? Anben yo bon. M ap fè nou tande yo. An tande yo bon, wi. Bon, bon. Talè, tann mwen, talè, m poko mande kras sòlda yo pèmisyon. Ou wè li? M ap, m ap, 1, 2, 3, 4. Chak sòlda pete de bal. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Grenn pa grenn, grenn pa grenn. Grenn pa grenn, grenn pa grenn pi bon. Tann mwen. Non. An foul pou l ye. Wi. Pèp, pèp. Chak, chak. Tann mwen. Sou kat. Sou kat, chak nèg ap ban m de kout bal ansanm. Tout zam anlè. 1, 2, 3, 4. Kanon langyèt! Tann mwen! Tann mwen! Grenn pa grenn, grenn pa grenn, grenn pa grenn. Grenn pa grenn, grenn pa grenn pi bon. Tann mwen! Non! An foul pou l ye. Wi. Pèp, pèp, chak, chak, tann mwen, sou kat, sou kat, chak nèg ap ban m de kout bal ansanm. Tout zam anlè. 1, 2, 3, 4. Kanon langyèt! Mwen tande jounalis. E pa tout zam yo bon. Nou pa gen chiko la, nou jounalis. E gade, hey, hey, hey. Jounalis, jounalis. E pa tout bon. Tande, tande, tande. Wè mwen menm, wè mwen menm, m tout bèt. M gen bal la, l mèt ta pran w nan pye cheve w pa ka viv. M gen bal li mèt te pran w nan pye cheve w, li pa ka, ou pa ka viv menm. Pase mwen menm, m pare pou m batay avè sa l te ye a. M pa ta bezwen pou yon gason t gen de kout grenn parèy mwen, m pwolonje w nan avans. Mwen, mezanmi. Gaby. Gad yon langyèt. Gad yon dwèt, gad yon dwèt.